Jodi a mwen nou pran elikoptè met anlè, met gwo zam ladan ap fè makak. E a yon kilomèt ki ba pou nou te pase elikoptè sa sou tèt Kwadèboukè pou m te moutre nou m gaye peyi a avè nou. Mwen nou gentan fè pòs yo tire sou elikoptè nou poko janm pran e ba pou nou te nèk pase sèlman. Pou m te tou kraze peyi sa avè nou mesye. Yeah. Kòm mwen son peyi bobin. Son peyi bobin pou bòz sa. Lapolis vin ap fè kaka mwen map vann li la tou mwen si m ta gen kèt lapolis ap travay avè m la. Ou konprann ba bon e konsa l ye yon peyi difisil e konsa l ye. Ou jwenn nèg la bòz, ou jwenn kokayin yo pa peze sou li, ou jwenn trafik ògàn, tèt zo, yo di e manti. E pitit yon sòyèt ki pale yo di e manti. Ou konprann yo tou gen, yo tou gen, yo tou gen, yo tou gen pitit gason yo k ap vin defann yo. Èske ou konprann? Anben peyi a m poste ti video kote bal bòz yo ap fèt la, kote yap stoke la, m konprann. Bawon Laplèn Brakiyè 100 pè vrapè. Pèp ayisyen, kòm bòz la son bagay ki tèlman legal nan peyi a, kòm Morvan fè konnen, APèd toujou kòmsi e Kanada kòmsi l al vann dwòg sa yo. Kòm Morvan fè konnen Kanada APèd al vann dwòg sa yo, anben mwen menm e m ap stoke yo la e bal k ap fèt la tou. Pou mwen yon jou, si m ta gen lapolis ki vin goumen pou mwen tou. Pase kòm mwen se yon peyi difisil jan fatra te te di l la, kòmsi m ap wè si m ta vann li epi yon lè tou yo ta vin goumen pou mwen. Ou konprann? Yo di a mwen nou pran elikoptè met anlè, met gwo zam ladan ap fè makak. E a yon kilomèt ki ba pou nou te pase elikoptè sa sou tèt Kwadèboukè pou m te moutre nou m gaye peyi a avè nou.